li pa sèlman yon imaj, li ka yon mo tou. Gade yon bèl egzanp ou pran. Li di nèg bannann nan. Yeah, nèg bannann nan vin parèt kòm slogan, lè sa misye vin twonpe pèp la. Se yon mo, yon mo li ye, men se yon aparans. Lè sa pèp la vin, e misye moutre, misye moutre aparans lan. Misye moutre, paske toujou ap moutre bay bannann li genyen, kòman l ka ede peyi a, e nan agrikilti, bagay sa yo. E se sa k fè, m panse tout sa w ap fè nan lavi, m panse aparans lan ka konte pou ou konsa tou, si w vle li ka konte pou ou konsa tou, ou ka pa vle li konte pou ou. Paske gen plizyè bagay ki ka defini sa. Ebyen se sa. Sa vle di reyalite avèk aparans, yo gen yon gran diferans nan li. Men pa bliye m te di w aparans lan, li se yon mansonj. Konsa tou li gen dwa pa yon mansonj. Alòske reyalite a se yon sekrè l ye. Ok. Se konsa lavi ye. Aparans lan toujou. E efektivman, espesyalman nan peyi Dayiti. Egzanp, m sonje nou te gen yon premye minis, yo te rele Ariel Henry, nèg ki sot pase a. Yo poze misye yon kesyon nan yon entèvyou, yo di misye kisa li panse de peyi a. Misye di monchè, peyi a ap byen mache. Alòske peyi a p ap byen mache. Peyi a p ap byen mache. Imajine w gen ensekirite, moun ap mouri, y ap kidnape moun, patnè a kanpe li di peyi a ap byen mache. Ebyen, petèt ke se li menm k ap byen mache. Li panse ke se li ki peyi a. Ebyen, se sa menm. Sa vle di, e menm reyalite a tou, li nan peyi a, li nan lavi nou, li nan mòd de vi n ap mennen. Wi, wi. Paske gen anpil bagay nou p ap janm ka fin abitye ansanm avè yo e nou p ap janm ka fin konprann yo vrèman. E peyi sa a se yon peyi difisil li ye. Mwen di w, gen yon vi, n ap al tounen sou peyi a, wi. Se kòmsi w te ka di gen, n ap viv nan yon sèl mond, men ou te ka divize mond lan, ou gen dwa di gen plizyè mond. Lè w rive sou Facebook, se yon mond. Lè ou nan YouTube, se yon mond. YouTube, se yon mond. E lè w nan mond sa w ap viv la menm ankò, se yon mond li ye tou. E chak mond sa yo, yo gen yon aparans yo jere. Men dèyè mond yo tou, dèyè aparans yo gen yon reyalite. Gen yon reyalite. Ou konprann? Tankou menm pran de ka de peyi n ap viv ladan l lan la. Maten ou leve, ou grangou pase ki. Ou pa ka jwenn anyen pou manje. Alòske gon gouvènman. Gon gouvènman, yeah. Ou panse nèg nan gouvènman yo grangou? Jamè monchè. Oh, nèg y ap fè kòb. Pa egzanp, lè yo rive nan konferans yo, kisa yo di? Ou janm tande yo di, ah, pèp la grangou, pèp la, non, pèp la ap byen viv. Yo pa janm pale de bagay sa yo. Pase grangou, grangou pèp la pa. Sa pa.